Jou fèt bout chou a, m fè kòmsi like m pa dòmi bonè. Nan fant janm Kiki m rete konsa wi. M ap regle bay bestie a Kiki wi. Nou wè jan m te cool ak Kiki, m ap eseye fè ti bo pou Kiki, men m nan kou Kiki. Men Kiki, lè y ap jwe feyton an, lè m p ap jwe, m nan fant janm Kiki konsa. Tankou sa e Kiki m chita devan Kiki an konsa wi. M ap regle bagay bestie a Kiki. Tonnè boule m si m te kite w wè video sa, mwen menm Kiki t ap ret lwen m. Jou fèt pitit mwen bestie, bestiole m ap fè a Kiki, poutan m pa janm konnen. Men sa w ap kite m E sa k fè nan kòmantè IG gen moun mwen di mwen menm, m ta fè Kiki konfyans avèk Mendel, on komedyen, nèg sa m ap gade l ap di l masisi an manti m p ap fè madanm mwen konfyans avè l. M pa t janm konprann. Se mizik Maduro. Mwen prè wi masisi, lanse game nan. Li p ap fè m anyen. M pa di l ap fè m anyen non. M pa janm di sa Kiki se timoun ki respekte moun men mezanmi pou gen yon nèg ki kalte bagay konsa devan m ta nan fòk tèt mwen konfyans avè w. Respekte moun men mezanmi pou gen yon nèg ki kalte bagay konsa devan m ta nan fòk tèt mwen konfyans avè w. Men chita dwèt devan m pou wè si m respekte moun. Ebyen Christoo sòti Christoo nap fon wap fon kite wap fon kite Djami pou yon ti tan. Arrête tande mwen sa te jete nan Skyler te ekri. Bon nou nap fon bèl koup Christoo wè tout moun ap pale de nou sou rezo a nap fon bèl koup tout moun di nou Mezanmi ansanm maten m dòmi a 4 è di maten m gade mizik se mizik Maduro yo nèt. Gazan oh apa nou pa tapote timoun m ki plis moun ke Imajine w mal dòmi ak Kiki epi lè nan do m tande m santi yon bagay byen rèd dèyè do m. M di oh besti sak pase ponyèt ou lè m vire m hehey! Lè w wè e pa ponyèt mwen kounya la sa map fè. Mezanmi peze pou mwen. Christoo retire m sou mute. Ou pa sou mute non manman. Lè w wè e pa ponyèt mwen sa wap fè. M ap vole, mwen menm m pap dòmi, m di w si sa te fèt wi, sa pap janm fèt alavni ankò. Se di m di si sa te fèt san m pa konnen. Non, si m pa t wè videyo Madoulo a, m te ka di a Kiki e masisi bagay zanmitay mwen, m te ka dòmi bò kot mwen menm aprè videyo sa m sot fè a mwen menm Christoo. Pito fè m konfyans ou pa fè lòt ti mesye yo konfyans. Masisi lòt masisi yo ap fè ou pa kanpe non, yo ou pa tande gen youn ki konn ap di w la fè l pa janm kanpe, ou menm menm janm wè nan Madoulo a pa la Madoulo mwen menm. Ann ale le peuple. Ou renmen sa w wè a. Ann ale mezanmi mwen menm ki di sa la.